Jodi a mwen vin fè yon diferans pou nou antre de mo sa yo, yonn nan yo se regrèt e lòt la se remò. E Labib rakonte gen de zòm ki te disip Jezikri, yonn se te Jida e lòt la se te Pyè. E Labib di toule de mesye sa yo peche nan moman ke Jezikri pral mouri. Yonn nan yo se te Jida ki te vann Jezikri e lòt la se te Pyè ki te nye Jezikri. Pyè di li pa konn Jezikri. Jida menm li vann Jezi. Toule de peche. Èske pa t genyen padon pou Jida? Wi, petèt te kapab genyen padon pou Jida. Wi, te kapab genyen padon pou Jida, paske Jezikri t ap padone nenpòt ki peche ke nou fè. Men sepandan, Jida pa regrèt paske l te peche, men l gen remò paske l te fè yon bagay. Remò a, ki sa l ye? Remò a, se pa konsyans ou pran ke w te fè yon bagay pou w pa fè l ankò, men se menm wè ke w rayi tèt ou jouk ou rive tiye tèt ou. Anpil fwa, nou konn vle tiye tèt nou paske nou fè yon bagay ki mal, paske nou peche. Ok, sa rele remò. Men regrè a, se Pyè ki te regrete. Pyè, li di, m pa konn Jezi, men Pyè, l ale apre, li pran konsyans, li kriye, li mande padon e li jwenn padon. Anpil fwa, nou konn kretyen, nou kretyen, men nou konn gen remò. Ou menm jwenn kretyen ki tiye tèt li, ou jwenn menm pastè tou ki tiye tèt li. Isit Brezil, mwen sonje, vè lane 2014, 2015, te gen prè de 3 pastè ki swiside tèt yo. Se te yon bagay grav. Ok? Sa ta di yo te gen remò. Ok? Lè w fè sa ki mal, se pa remò pou genyen, se regrè pou genyen. Regrè a mennen w pou kapab repanti, pou kapab konfese, mande Bondye padon, e Bondye ap padone w. Anpil fwa, nou konn gade gwosè peche nou yo, epi nou panse Bondye pa padone. Gen moun ki pa vle konvèti tou, se paske l konnen l fè twòp bagay ki mal, li di Bondye p ap padone m. Non, Bondye ap padone w. Ok? Sa k fè Labib di, Apot Jan di nan 1 Jan 2, vèsè 2, li di, Timoun mwen yo, piga nou peche, piga nou fè sa ki mal. Li di, men si nou peche, nou dwe konnen ke nou gen yon avoka k ap defann nou, ki se Jezikri. Ok? Dye pa vle ke nou peche. Men si nou peche, se pa tiye pou nou tiye tèt nou, se konfese, regrèt, mande padon, e Bondye ap padone nou. Ok? Regrè mennen nou pran konsyans pou nou mande padon e pou nou pa fè sa nou te fè ankò, men remò mennen nou al menm tiye tèt nou. Pinga w gen remò paske w fè yon bagay ki mal, men okontrè, se pou w regrèt paske w te fè yon bagay ki mal e konfese, mande Bondye padon. Bondye beni w. Tchaw, tchaw. Bye bye.